Anmwey! Bonjou, bonswa, bon apremidi, sa depan de kilè e ki kote nan gade videyo sa. Mwen se Let's Go Channel, se Cove World, e byenveni nan fanmi an. Jodi an, guys, jodi an se zong, well, se pa zong men mwen, but zong pye mwen, mwen pral fè maintenance nan kò mwen, paske nou konnen se pa sèl machin ki bezwen ranje, nou menm espesyalman kòm fi nou bezwen netwaye kò nou tou, pa egzanp, wax, m pral retire plim anba bwa mwen, paske razwa pa fè mwen byen, so mwen oblije wax, e anplis mwen pral fè zong pye mwen. So, ann ale avèk mwen, guys, pou nou ka wè jan bagay yo ye. Tèlman fè nèj deyò a, se pa pale. Ok, m kwè m bon. Yes! Wi, m gon bagay la. M gen yon bagay yo t ap vin pote pou mwen nan, soti nan. So guys, menm si fèt papa poko rive, m achte kado pou mari mwen, paske m achte yon kado pou mari mwen paske m pa t vle se tann lè fèt papa pou m achte kado. Fò m ta achte kado pa li ansanm. M pa menm kwè m ap pral ba li l lè fèt papa paske, ah. Mezanmi, gade tout mail mwen genyen, tout lèt mwen genyen. Lavi Ozetazini, anfen. Like, y ap voye yon bann papye pou ou, lè w panse se lajan ki ladan yo, epoutan, anyen serye non. So guys, nan yon jou, li tèlman fè nèj, jiska se dèyè kay mwen an, dèyè lakou kay lan, li plen nèj. Si m al dèyè a, l ap ban mwen jis nan lonbrit. Bon, depase lonbrit mwen menm, tèlman plen nèj. So, pou m byen di nou, mwen itilize men mwen anpil. Youn nan bagay mwen vrèman rayi, rayi, rayi avèk fè zong. Wout yo pa bon. So, youn nan bagay mwen rayi avèk fè zong, se paske, like, chak fwa m ap fè yon bagay, depi men mwen frape nan bagay la m ap fè an, oswa zong lan, nou konnen jan akrilik ye. Li fè m mal anpil, anpil, anpil. So, sa se youn nan rezon ki fè mwen vrèman rayi fè zong men mwen. Paske doulè sa pa yon doulè ki, li pa fun, it's not fun at all. So, mwen sanble mwen vrèman fatige. Paske yè swa, m pa t al dòmi twò ta, paske nan entèval, bon mwen, nan entèval 10 è konbyen prèske pral 11 è, m t al dòmi, but mwen te vrèman fatige, so, figi a sanble l fatige anpil, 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 paske m still, well, m pa still fatige non, but, I don't know, m jisteman, m pa konnen si se paske tan an konsa, paske pafwa, jan tan an konn ye, li konn afekte mwen. Si l ap fè lapli, w ap sanble, w ap wè m sanble tankou yon lapli, tankou se, you know, l ap fè lapli. Like, m pa konnen si sa fè sans pou nou, but pou kèlke nou menm, l ap fè sans. Nou pa konn wè moun ki konsa, like, lè l ap fè lapli, you know, yo, se anba ba dra yo rete, like, yo jisteman vle chill. Lè li fè solèy, yo jisteman vle deyò, ap fè des aktivite, yo jisteman, yon lòt jan, but m konsa. M pa konnen kòman li pral ye lè mwen rete nan lòt state, paske Alaska, anfen, li yon ti jan, wow. Se tankou mwen kòmanse vrèman ap abitye avèk fredi an. Li konn fè fredi, m konn soti deyò a, epi lè fini, you know, se tankou li nòmal, but m konnen si te 3 an avan, m pa t ap konsa. Avan mwen te vin abite la, mwen pa t ap konsa paske nou konnen jan li ye deja Florida, Ayisyen, fredi, pa mele ansanm. M pa konn si m di nou sa deja. Isit lan, yo tèlman fè zong pye moun chè, zong men moun chè, se tankou, it's like, wow. Si m te yon moun ki konn fè zong, m t ap ouvri yon bagay la, paske m t ap ouvri yon salon la, paske jan m wè yo chaje pou moun fè sousi, zong, wax, tout bagay sa yo, jisteman, wow. Kòm yon moun ki rete, ki soti Florida, it's like, wow. Sa nou gen, like, what is wrong with these people? But again, se yon state ki chè anpil. That's why. Men, poukisa se la mwen fè zong mwen? Moun sa tèlman radi. Anfen, m pral deplimen anba bra m. Lè m fin retire tout plim sa yo sou mwen, I'm gonna be looking like, nou konnen, like, lè yo retire plim sou poul, jan poul yo sanble. So, se konsa m pral sanble lè yo fin retire tout plim sa yo sou mwen. Oh, by the way, gade, gade ti chenn nan mwen t achte an, m achte chenn sa lè mwen t al nan, kòman yo di sa menm? Glacier. Sa se zong bèt, mwen vle yonn. Li son vrèman zong lou li ye vrè. Wè, so, m twouve li vrèman cool and espesyal. So, jan m t ap di lan, yo chaje 35 dola pou fè pye w regilyèman. Like, 35 dola. So, mwen pral fè anba bra mwen wax, retire plim anba bra mwen. Anmwey! Out! Yeah, it's good. Okay. Thank you. Ok guys, kounya se zong pye mwen yo pral fè. Kounya yo fin fè anba men mwen. Li te yon ti jan boule. Nan boule non, li fè m mal. Alright, ki koulè m ta pran la? M ap pran mov, mov ale avèk pye mwen anpil. So, jodi an, I'm just gonna do something different. M ap pran koulè sa pou m ka fè yon bagay diferan. But mwen renmen mete mov nan pye mwen, rose, what else? Yeah. Yeah, so jodi an m ap pran koulè sa. Or maybe this. M ap pran koulè sa pito. Dlo a yon ti jan twò cho, but mwen renmen dlo cho anpil, anpil, anpil. Guys, lè m ap benyen, sa fò ta di se nan dlo bouyi m ap bouyi. Se konsa m renmen dlo a. M renmen lè dlo cho anpil, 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 anpil. So, jan m t ap di an, gade, mask lan gen anpil bagay blanch sou li pa akoz de sa ki sou mwen an. So, jan m t ap di an, mwen pa raze anba bra mwen ankò paske mwen gon pwoblèm kote ke razwa pa fè m byen anpil, ditou, ditou, ditou. Kenenpòt ti pati kò mwen raze, se tankou li ban mwen, li pa fè m byen. So mwen sispann raze. Lè m bezwen retire plim anba bra m, mwen jisteman vini nan shop sa yo pou mwen retire plim anba bra m. Ok guys, kounya mwen fini. Mwen ka di mwen renmen koulè a, lala avèk pye mwen anpil. And kounya m santi pye mwen vrèman, vrèman, vrèman lejè. So, mèsi dèske nou gade videyo sa. E pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avè li. E si w te renmen videyo sa, ba li yon like. E pa bliye abòne avèk chanèl, abòne avèk. Pa bliye al swiv mwen sou Instagram. E m ap wè nou a la pwochèn. E m ap wè nou a la pwochèn fwa nan lòt videyo.